fèt YouTube, kòman nou ye tout moun? Hi YouTube. Yeah, jodi a m vin ansanm avèk yon lòt diferan videyo pou nou. Nou ap di mèsi avèk tout moun ki deja abòne ansanm avè nou. Si ke ou poko fè sa, nou ap di ou mèsi. Si ke ou chwazi fè l kounye a, e pa bliye al follow sou Instagram. Non an se Marckendy Reina, epi se sou Instagram nou ap ka ekri nou, nou ap ka di nou ki kalite videyo nou ta renmen nou fè. Ok, so videyo jodi a, se yon videyo anpil moun te mande pou nou te kapab fè, ki se yon semèn nan lavi nou. So aktyèlman la, nou pral soti. Videyo sa, se pa sèlman tankou yon semèn full nan lavi nou, tout sa k ap nan videyo a. Se sèl sa nou fè nan yon semèn nan lavi nou, but n ap try pou nou ka record tout sa ke nou twouve ki nesesè pou nou ka mete l nan videyo a. Yeah, nou ap di swiv ansanm avèk nou. La, madanm mwen vle mennen m nan yon date pou, e pa yon, m pa konnen sa l ye. Li vle mennen m yon kote. Nou ap di moun yo, ann swiv ansanm avè nou, videyo sa fèk kòmanse, n ap wè anpil bagay. Madanm mwen look vrèman bèl, li anvi soti avè m, mwen m anvi antre ansanm avè l. Konprann? So, atalè tout moun pou n ka wè rès bagay yo ki pral pase nan videyo a. N ale follow sou Instagram, non an Marckendy Reina, Marckendy, nèg bote a toujou bote, e kounye a l ajoute sexy an sou li, so follow l pou n ka wè plis bagay toujou. Bye tout moun, epi atò m bèl. E koulè w bèl. Ok guys, so jodi a se yon lòt jou li ye. Jodi a ki jou menm? Kwè jodi a jedi. So, jodi a mwen pral fè yon ti shopping, m ap record pou nou pandan ke m ap shopping nan. Epi tou, men kisa mwen mete? Mete yon rad ki vrèman senp, yon rad ki sanble shopping, ansanm avèk yon mouchwa, linèt. Yeah, so mwen byen senp, just koute videyo ansanm avèm. Ok guys, so aktyèlman la mwen rive nan store an, m pa tèlman ka pale akoz store a gen mizik ki kapab copyright. Mwen wè shopping nan kounya, kontinye swiv videyo ansanm avèm. Jan ke nou kapab gade aktyèlman la, nou kapab wè Princess Celine bò kote m, li abiye tou de nwa, Reina ap vini, li abiye tou de blan. Depi w wè nou an penpon konsa, deja gon ide kisa nou pral fè. Yeah, so aktyèlman la, nou pral soti, nou prale nan yon det a 3, konprann, nou pral. Danse konpa. Nou pral danse konpa. Yeah, nou pral, li gen yon kote Orlando yo montre moun danse konpa. So, nou anvi ale pou nou ka al aprann danse konpa, pou nou ka, paske mwen konn danse anpil, but pou yo menm yo konn danse. Pa gen youn nan nou ki konn danse la. No, so, actually, nou pral aprann danse konpa, nou ap di moun yo. Ann swiv. Mèsi. Yeah, sa va di moun yo, ann swiv ansanm avè nou, kijan sa pral pase, nou pral aprann danse konpa, ann al danse ansanm avè nou. Yeah, n ap di nou follow sou Instagram, non an se Marckendy Brina. Kote ke w ap jwenn anpil lòbèl, bèl, ap m di lòbèl, anpil lòbèy, bèl foto. Mwen menm, kòman w di, fotojenik oubyen, m pa sonje kijan w di an fransè. Fotojenik, konprann, kapab. M pa vrèman renmen fè foto, m pi renmen fè video, but pou kounya m on ti jan poze, but m ap retounen back ansanm avèk bèl video pou nou, but for now, follow mwen sou Instagram, Princess Lily 25. Talè tout moun. Aktyèlman la nou fèk rive kote an, nou rive nan ples, n ap montre nou kijan ke Reina pral koupe pa. So, n ap di moun yo, Princess Celine la, li gentan rive, menm si nou pa danse, nou konnen Princess Celine ap danse kanmenm, so, m ap montre nou Princess Celine talè kijan pral danse konpa talè tout moun. E Princess Celine dèyè avèk new boo. Montre boo non. Please. Please li rele? 3, 5. Mwen sa w ap fè la? Chiktay wi m ap fè pou n pote. Ok. So mwen m ap prepare yon ti chiktay la pou nou kapab pote. Sa se lay avèk zonyon an k ap fri la. Ou konnen ou pa ka mete lwil kri nan chiktay la. So madam Angine fè chiktay pou vann tou si ou. Wi, si w ap viv Etazini, ou bezwen chiktay mori, chiktay aransò, anpil lòt pwodui toujou. Kremas. Wi, e konfiti. Diri Shella, chanm chanm ma Madam Angeline 8 45 5 38 58 31 pran nimewo a wi. Yeah aktyèlman la yo envite nou nan yon ti fèt nou prale. Yo pa envite nou nan yon ti fèt kounya nou te gen pou nou al nan yon ti fèt so aktyèlman la nou pral nan fèt lan. Bon nou ap vini nou ap montre nou ki fason fèt lan te fèt so nou swete ke ou te enjoy ki fason yon semèn nan lavi nou. Pati yon semèn nan lavi nou te ye paske nou pa montre nou. Pati semèn nan lavi nou fasil diferan nou ka toujou nou ka toujou fè yon lòt videyo. Semèn sa gen bagay ki fèt tou Reina pa vle montre tankou. Ki bagay? Ki bagay ki fèt? Wè li bon avèk je l tou ouvri. Konprann sa nap di moun yo sa se te yon semèn nan lavi nou yon lòt pi bon pi bèl videyo ke sa nou tap gade konnya la se pou lè ke nou lè ke lè ke nou mande nou. Pou nou fè videyo sou Instagram nou ap kontan pou nou kapab fèl pou nou pa bliye non an se Marckendy Reina ekri nou sou Instagram pou yon lòt bèl pi bon ke videyo sa nou tap gade konnya. Nou panse nou kapab pataje yon ti moman nan fèt la avè nou. Se yon fèt lakay li ye, li pa yon fèt tankou fèt tout moun, se yon fèt k ap fèt nan yon kay, yon moun envite nou. So si nou kapab record, nou ka record yon ti pati pou nou montre nou, but se pa fèt lakay nou, so se pa Se pa tankou nou pral. Mwen nan koulè ka pran pran, paske ou tèlman fèt, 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 fèt. Bon, ou repete sèlman fèt, fèt. Yeah, fòk m di yo, be. Yeah, so. Se pa tankou n ap ka montre w tout sa k ap fèt, kote moun y ap manje, paske se pa fèt lakay nou, so. Yeah, so n ap di moun yo, n ale. Bye, guys.